Mwen fout sipoze m la, trankil la, depi m la, gen bon ti van la, gen bon ti van la, epi gen bon ti frechè, wè. Tout sa frechè wi. Kanpe la mesye. Gade sa. Yè mwen gen yon ti ekri m. M di rele m pito. M di rele m pito la m ap tann afè la la. Mwen sa ti moun ap di m. Paske li make la. M pase bò lakay a ti fanm nan m pa wè l. Ale nan pa ale la mwen gentan ekri l. Paske li ma oh l ap sonnen la. M pa esplike. Alo. Kòman ou ye a cheri? Bouzi, bouzi. Paske maten an m pase lakay ou la m pa wè w. Cheri m gentan di mwen anpil cheri. Gade misye, e sa w fè la menm gade. Wi, bby, m di mwen anpil cheri. Yo, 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 bon nouvèl, bon nouvèl. Pa fè la menm. Cheri, ok, m ap vin jwenn, m ap vin jwenn. Pa fè la menm, misye. Poukisa w apèl sa shit, man? Yo, bon nouvèl, bon nouvèl. Ou nève. Ou koupe apèl la, monchè. Ak madanm m pale la. Bon, tout bon nouvèl. M ko gen madanm menm. Ah, ok. Kounya m gen lè wè la. Kounya gen madanm. Ou gen madanm? Wi. Ki sa la? Wè ti moun nan mande m. Ti moun nan, ou konnen monchè. Ou konnen. Manje ou brèt, manje ou brèt. Manje ou brèt. Wi. Kounya la, li di m konsa, li m chèche 3 ka nan lanmè a, l ap kite m rapid, e l ap ban m tout sa, l ap ban m kraze chak jou. Li ka sa. La ki me fè misye. Ah, ok, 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 ok. Ou pa nan moun, non? Bon, bay mwen. Pase lakay la, e pou mwen, n ap gaye. Wi, gade. Alèz, m la, m la. M la, mwen ta ale. Mesye, ah, se, oh. A di misye, m fè kenpòt jan la pou misye gen fanm la, wi. M voye nan lanmè a la, ak bon tan, m nan netwaye lanmè a. Non, matyè, e, matyè ladan konsa. N ap koupe an bout, epi netwaye ki nan sa fanm lan bezwen an. Lè nèg jènjan, men, lè nèg jènjan, se bèl bagay, wi, mesye. Lè nèg jènjan. Atche, che, wè la, men m gentan remake fanm nan. Jis fanm nan gentan ap ban m randevou. E fanm nan nan otèl la. Ban m rele fanm nan. Bonjou chérie. Bonjou. Kijan w ye? Mwen byen, e ou menm? Ah, m la konsa wi. Sa w fè la? Mwen kouche, e ou? Mwen m kanpe. Ou manje deja? M poko. Sa k fè sa? Ah bon. Gade, be, m te jis rele w jodi a, m te di w ke èske se nan otèl nou prale osinon oubyen lakay mwen. An nan otèl ou vle ale cheri? Enben pa gen pwoblèm, ou konnen m fenk sot lòt bò peyi, m poko byen abitye nan zòn nan. M pa konn ki bò otèl yo ye cheri. M ap jis tcheke yon zanmi m pou lè l moutre m yo, epi annapre m ap rele w pita pou m di w men nan ki otèl n ap prale. Enben dakò, pa gen pwoblèm cheri. Enben pa gen pwoblèm cheri a. Pi lè m fin jete bèy m ap rele w. Yeah, pase bòn fen jounen. Dakò manman. Se, fò m fon jan m tcheke Jackson la kanmenm wi. Paske la, fanm nan gentan sou aksyon la. Ok, bon m tcheke misye. Depi maten pa ban randevou. Yo Jackson, Jackson. Ah, ok. Depi maten ou di m randevou la, m ta ale nèg. Ou tande Dodly? Madanm a misye a di konsa, e, pi renmen, e, non, misye t ap blague yon fanm. Fanm nan di pi renmen ak misye, fè misye netwaye 3 ka nan lanmè a. Epi, epi m tande yon mòp lakay la, misye tande yon mòp la, misye rele m, pou m netwaye lanmè a ak li. Bon manman m gen vye twòl mouye lakay la nou pa tcheke. E eponj, men ou gen eponj tou. Wi. N ap ale. W ap gade tou. N ap ale kanmenm. Paske misye mawozo nèg. Misye mawozo anpil. Yo mwen m pa kache di w mwen on bon jèn jan m ye la. M pa kache di w on bon jèn jan m ye. Mwen fanm pa ka bon sou mwen. E lè m gen fanm, fanm mwen ak m nan fanm pa janm twonpe m. E tankou èske w wè m ap prale nan otèl ak on fanm, se mwen k ap premye mennen nan otèl sa. Anben. Yo, m te vin tcheke w pou te di m ki otèl ou wè ki bon. Di m ki bò li ye. Ki otèl? Bon, ti otèl ki anba a ki rele Camaro, Camaro. Camaro? Ou konnen Camaro a? Ah, ok. E konbyen biyè la di? Konbyen la? Bon. 200 dola. Enben, yeah, yeah. E ameriken, non? Ayisyen, ou ka di sou la. Yeah, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m se yon bagay ki di, demen si Dye vle. Non, e a demen si Dye vle, non, pita, pita, wi. Mwen rele fanm nan, balans mari. Enben, tou rele yon fwa, tou rele yon fwa, ou ka pale ak li, monchè, paske. Enben, pa gen pwoblèm, cheri. Oh, m bliye fò m tou di sa, m ap mande si w konnen bèl sa. Oh, ban m tou di yon bagay, pwoblèm te di m bò la, ban m tou di w li. Yo, wè kòb, ti kòb la bon? Bon, wi. Enben, ok, ok, ok. Alo, bebe. Wi, cheri, se ansanm avèk yon zanmi m ye la, wi. Ah, ok. M te jis rele w pou m te di w ke nan otèl ke nou ta prale a, se nan otèl Camaro a. Nan otèl ki anba a. Ou renmen la, cheri? Mwen, ou deja konnen mwen lè m ap chwazi pou ou, se yon bon bagay, se yon bagay ou poko konnen, se yon bagay nouvo, se yon bon bagay, cheri. Konnen mwen lè m ap chwazi pou ou se bèl bagay. Apre sa, ou konnen mwen fò. Sa w di bebe, ou renmen? Non, otèl la pa bon non. Ki otèl? Li pa bon non, li kraze wi. Kisa? Epi moun restoran yo pa konn fè manje. Sitou pou chanm 16 la. Dra chire, chanm la mouri. Ah, yo pa konn fè manje. M pa renmen l, chwazi yon lòt. E vre? Epi jeran sou moun, li gon jan l ap l ap pale manje. E ban m di w, gen chanm 17 la, ki gen yon pye kabann ki rache. 21 an ankò, pou misye pa pale, tout seramik yo leve. Bon, mwen, m te ka di Men pou te ka touye.